Poukisa nou toujou ap chache travay olye ke nou kreye travay oswa nou kreye lajan? Si w toujou ap chache travay, videyo sa ka choke w. Premye rezon an, se ke sistèm nan fòme nou pou nou obeyi, men l pa fòme nou pou nou kreye. Depi lekòl, yo montre nou aprann pou n pase egzamen, men se pa pou nou rezoud pwoblèm. Nou grandi avèk yon sèl objektif, pase lekòl la, pase egzamen yo, epi apre sa, jwenn travay. Okenn moun pa vrèman montre nou kijan pou nou kreye travay, kijan pou nou fè lajan. Dezyèm rezon, nou konfonn sekirite ak siksè. Anpil Ayisyen kwè ke si m gen travay, lavi m an sekirite. Men verite a se ke ou ka pèdi travay la nenpòt lè, ou ka pa gen salè ankò. Lè w vin depann de travay, ou touye kreyativite w. Lajan pa soti sèlman nan travay, li soti nan valè ou kreye tou. Twazyèm rezon an, nou pè echèk plis pase nou pè rete pòv. Nou di, e si biznis la pa mache? Men nou pa janm mande tèt nou, e si m travay pandan 30 ane epi m pa janm viv rèv mwen? Pè echèk fè nou chwazi chemen ki pi konfòtab la, men sa pa fè nou chache chemen ki pi pwodiktif la. Katriyèm rezon an toujou, nou pa wè lajan kòm yon solisyon, men nou plis wè lajan kòm yon pwoblèm. Chak pwoblèm se yon opòtinite lajan li ye. Egzanp, lè gen pwoblèm manje, ou gen opòtinite pou fè biznis manje. Lè gen pwoblèm transpò, ou gen opòtinite pou fè biznis ki gen rapò avèk transpò tankou taksi. Lè gen pwoblèm edikasyon, ou gen posibilite pou vann fòmasyon, pou fè coaching, etc. Men nou plis plenyen pwoblèm yo olye nou rezoud yo. An konklizyon, nou kapab di ke travay se yon etap, men l pa yon destinasyon. Si w vle chanje lavi w, sispann chèche travay sèlman, men se kòmanse chèche pwoblèm pou w rezoud yo, pou w kapab pote solisyon k ap bon pou tout moun.